Bienvenue dans Monte Niveau, yon podcast pa Dorem k ap adrese l ak tout gason ki toujou ap chache plis, aprann plis e amelyore mantalman e fizikman. M espere tout bagay anfòm pou ou, bro. Antouka men, jodi a nou pral pale de mantal. Tankou la pou ka gon mantal ki fò men. Paske men, antanke gason, fò pa kite tout bagay fè w fè tenten. Fò pa kite moun kontwole emosyon, fò w ka kontwole tèt ou pou pa fè de seri de bagay, fò w gon bon mantal pou ka kanpe de seri de move abitid. Antouka men, m pral ba w 8 fason nan videyo jodi a men, pou ka gen yon mantalite ki fò. Antouka, n ap kòmanse avèk nimewo 1 an. Padone moun ki blese w. Anpil moun fè erè sa men. Yo kite moun sou kè yo. Ban m di w, pa ban m di w, padone yon moun se pa pou moun nan, se pou ou menm. Otomatikman yon moun fè w mal, pa di pou toujou nan kòkòday avèk moun sa, men ou kenbe moun sa sou kè w. Moun sa fin fè w mal, 1, li fin blese w, 2, ou kite l nan kè w, ou kite l sou kè w. Sa vle di ke moun sa vin ba w 2 pèn. Antouka men, konsèy m te ka ba ou se padone tout moun ki fè w mal men. Padone yo. Ou pa padone yo pou yo, w ap padone yo pou tèt ou pou w ka santi w lib. Otomatikman ou kenbe moun sou kè w, m garanti w, ou p ap janm kontan. Depi w wè l, w ap fache. Ou pa ka kite yon moun kontwole w konsa. Se moun sa ki mèt ou. Non, pa kite moun kontwole emosyon w. Dezyèm bagay m vle w fè menn se fè egzèsis. Sa k fè sa? Egzèsis bon pou mantal ou, pou w ka vin pi fò mantalman. Ban m di w, pandan w ap fè egzèsis, w ap tande 2 vwa nan tèt ou. Yonn k ap di w bay vag, yonn k ap di w kontinye, kontinye. Koute vwa k ap di w kontinye a, m garanti w, otomatikman ou vin fò fizikman. W ap fè de seri de egzèsis avèk kò w ou pa t konn abitye fè. De seri de doulè k ap antre nan kò w. Doulè sa yo menn, se feblès ki te nan kò w k ap kouri kite kò w. Èske w konprann? Kidonk menn, egzèsis bon pou mantal ou. 1, mind ou ap lib, w ap santi w, yo, w ap santi w lib. Èske w konprann? Epitou, mantal ou ap vin fò tou. Akoz ou vin gen kapasite pou ka deal avèk doulè. Please, pa bliye, toujou fè egzèsis li bon pou mantal ou, pa sèlman pou kò w. Twazyèm bagay m vle w fè, se toujou aprann, toujou aprann chak jou. M di nou sa tout tan, aprann, aprann, met bagay nan tèt nou. Nou sipoze entelijan. Kòman ou ta vle gon mantal ki fò lè ou pa konn anyen? Gen de seri de sijè k ap debat, fò w konnen yo. Toujou ap eseye aprann nouvo bagay, ok. Elaji konesans ou, entèlijans ou, tou sa, toujou, whatever sa w pa konnen. Sa yon moun di, fèmen bouch ou, epitou, al fè rechèch sou sa. Li liv sou sa, eksetera. Yon lòt bagay enpòtan ankò, katriyèm bagay ankò, se kite pòno. Baz, si w ap gad pòno chak jou, chak jou, chak jou, chak lè w di tèt ou w ap kanpe, ou pa janm kanpe vrèman, nòmalman, w ap wè w se yon nèg ki gen yon ti mantal, mantal ou pa fò, ou pa ka kontwole pwòp tèt pa w. Èske w konprann? Ou p ap janm ka kite pòno du jour au lendemain, men sa w ka fè menn, pa gade pòno chak jou menn. Pa gad pòno chak jou. Kòmanse pa redwi jou yo. Kòmanse pa gen kontwòl mantal ou. Se ou menm ki mèt tèt ou. Ou konn sa pa bon. Èske w konprann? Ou ret la w ap fè l. Tout tan w ap di w ap kite, non ou pa janm kite. Kidonk menn, kontwole, kontwole mantal ou. Ou sipoze mèt sèvo w. Pa kite sèvo w kontwole w. Paske ou ka fè nenpòt bagay. Senkyèm bagay m vle w fè menn se sispann panse move bagay pou tèt ou. Tankou la, sispann di tèt ou de seri de bagay negatif. M di sa deja, trete tèt ou tankou pwòp pitit ou. Ok, pale a tèt ou pozitivman, gad tèt ou nan glas. Èske w konprann? Di tèt ou de seri de bagay ou ta vle anpil moun di w. Di tèt ou de seri de bagay man, ou ta vle mennaj ou di w, manman w di w, papa w di w. Bay tèt ou love la. Pa bliye premye moun ki enpòtan nan mond sa se ou menm. Premye moun ki enpòtan nan mond sa pou mwen se tèt mwen. Fò m pran swen tèt mwen. Ou pa sipoze pale negatif tout tan, tout tan, tout tan. Èske w konprann? Toujou ap bay pwòp tèt pa w madichon. Kontwole panse w. Kalite panse w se kalite vi w. Si panse w mal, si w ap bese pwòp tèt pa w, nòmalman tout moun ap bese w. Paske ou voye yon move enèji. Èske w konprann? Si w renmen tèt ou, ou fyè de tèt ou, ou respekte tèt ou, moun ap respekte w. But, Si w ap fè de seri de bagay negatif, ou pa gen respè pou pwòp tèt pa w. Èske w konprann? Kidonk men, jere tout bagay sa yo. Pale pozitivman de tèt ou. Fè de seri de bagay pozitif ki pou fè w fyè de tèt ou. Yon lòt bagay enpòtan ankò m vle w fè men, pou w gen yon bon mantalite se swa ranje kabann ou, ranje kote w ap dòmi eksetera. Toujou fè aranjman nan chanm ou. Li vrèman enpòtan. Lè tout bagay gaye m garanti w lespri w pa ka konsantre vrèman. Lè tout bagay gaye tout kote, paske sa ap rive m. Èske w konprann? Nan moman sa yo la, sa ap rive m. Tankou si m gentan ranje chanm mwen la, nenpòt de twa ti mouvman m gentan gaye tout bagay. So, met chak bagay nan plas yo. Sa rann espri w vrèman fokis sou yon sèl bagay. Men lè tout bagay gaye nan chanm ou, tout bagay mal òganize nan telefòn ou, m garanti w, ou p ap konn kote pou fokis. Ou wè sa m di w lan? Kidonk, jere tout bagay sa yo. Antouka men, se te 6 bagay sa yo m te pote pou ou, pou w ka gen yon mantalite ki fò. Si w te renmen videyo sa, ba l yon like, pataje l avèk yon lòt frè w. N ap wè demen pou yon lòt podcast. Bye bye.